Nou kontan avè w jodi a e se yon plezi pou nou pote leson sa pou ou. Nan leson jodi a nou pral ansenye w 15 ekspresyon idyomatik ke natif la, ke ameriken an toujou, toujou itilize. Alò nou pote yo pou ou, nou pral ba w eksplikasyon epi n ap pote kèk fraz kòm egzanp pou w kapab pi byen konprann. Pa bliye non pa m se Teacher Victor, se mwen menm ki pran gwo gwo inisyativ sa pou ede w aprann anglè. Alò, nou espere ke w toujou pataje leson nou yo, ki vrèman enpòtan. Kòmante pou di nou kote w ap swiv nou, e di nou ki pwochèn leson w ta renmen n pote pou ou, oubyen kisa ou pa konprann nan leson nou yo pou nou ba ou eksplikasyon. Alò, san n pa pèdi tan, ann kòmanse. Jan mwen di w la, nou pral ansenye w 15 sipè ekspresyon ke ameriken an toujou, toujou itilize. Oke? Premye ekspresyon an se head over heels. Head over heels. Head over Head over heels. Head over heels. Ok? Tande pwononsyasyon an byen, tanpri. Head over heels. Head over heels. Head over heels. Kisa ekspresyon sa vle di? Ekspresyon sa gen rapò avèk lanmou. Ekspresyon sa se lè ke ou damou yon fi oubyen yon gason, alò moun ke w ansanm avè l la, à corps perdu. Ok? Ou damou fou. Ebyen, if you are head over heels for someone, that means you are being completely in love with that person. Ok? Si ou head over heels, ki vle di ou fou, ou damou fou pou yon moun, sa vle di ou konplètman amoureux de moun nan. Sa vle di ou se yon moun ki asfixiado. An espanyòl, si m t ap pale espanyòl, m t ap di estoy asfixiado de ti. Sa vle di mwen damou fou. Ok, asfixiado. Ok, pa bliye m di nou m pral pote yon kou espanyòl pou nou. Asfixiado se lè w damou fou, ou head over heels for someone. Ok, head over heels, se lè ke ou renmen moun nan à corps perdu, ou renmen moun nan ou pa ka kontwole, lanmou sa tèlman ou santi w fou de moun sa ke w renmen an, ebyen you are head over heels with that person. Sa vle di ou damou fou pou moun sa. Ok, I am head over heels for my fans. Ok, mwen damou fou. Tout fanatik mwen yo, mwen damou nou, mwen renmen nou. I am head over heels for you. Ok, tout moun k ap pataje leson yo. I am head over heels for you. Mwen damou nou, mwen renmen nou à corps perdu. Ok, lè w renmen moun à corps perdu, you are head over heels with that person. Ok, dezyèm ekspresyon nou pote pou ou jodi a se feel blue. Ok. Feel blue. Ok, gen moun ki kapab di m, ah, m wè blue la se koulè ble. Non. Se sa ki fè anglè a toujou difisil, nou toujou di w sa. Yon mo, li kapab gen plizyè siyifikasyon, sa pral depan de ki kote l plase. Sa pral depan de ki kontèks y ap itilize l. Ok, to feel blue, you feel blue when you feeling sad. Lè w tris, I am in the blue, sa vle di mwen nan tristès, mwen nan melankoli. Ok, to feel blue is means feel sad. You are completely in sadness. Ou konplètman nan tristès, ok? Feel blue, se lè ke ou nan tristès, ok? I feel blue, that means I am in sadness. Melankoli, ok? M espere ou konprann. Sa yo vrèman enpòtan, sa yo vrèman enteresan, ou menm pou fòk ou tande videyo a, pran nòt, pataje l avèk zanmi w, pou ou kapab toujou, toujou rete aktif, paske lang lan, sitou anglè, si ou pase 2, 3 jou, ou pa pratike, ou pa fè rechèch, ou pa fè anyen, w ap bliye tout bagay. Ok? I was really feeling blue after she told me she was leaving. Ok? Mwen te nan yon tristès pwofond lè l te di m li prale. Ok? I was really feeling blue. after she told me she was leaving. Mwen te nan tristès, mwen te nan chagren lè li te di m li ta prale. Ok, the third one, twazyèm symbol ou se no clue. No clue. No clue. Ok, no clue. No clue. Kisa no clue vle di? No idea. Ok? It's something that you are unable to guess or understand what they are talking about. Sa vle di, y ap pale de yon sijè la, ou pa konnen anyen nan sa k ap pase a. Ok? Ou pa konnen anyen nan sa k ap pase a paske ou pa gen okenn ide, okenn enfòmasyon. I have no clue where she's coming. Mwen pa gen okenn ide de kote l soti a. Ok? I have no clue. I haven't a clue about what you are talking about. Mwen pa gen okenn ide de sa w ap pale a. I haven't no clue about what you are talking about. I have no clue, sa vle di, j'en ai aucune idée. Mwen pa konn anyen nan sa k ap fèt la, mwen pa konnen anyen nan sa k ap pase a, ebyen, I have no clue. Jusque là ça va. M espere ke w kòmante, pataje videyo a, di m kote w ap swiv nou. Ok, the fourth one, katriyèm nan se, Give me a hint. Give me a Give me a hint. Ok. Mo ki pi enpòtan nan ekspresyon sa se hint. Pa egzanp, mwen nan yon egzamen la m ap konpoze, mwen gen yon zanmi bò kote m ap di zanmi an, ban m yon ti poul, ban m yon ti ide. Ebyen, m ap di an anglè, give me a hint. Give me a hint, sa vle di ban m yon ti poul, ban m yon ti ide. Ok? Give me a hint. Give me a hint. Ban m yon ti poul. Ban m yon ti poul, give me a hint. Ok? The fifth one, senkyèm ekspresyon m pote pou ou se, senkyèm ekspresyon m pote pou ou se, thanks a bunch. Thanks Thanks a Thanks a bunch. Thanks a bunch, sa vle di an kreyòl, mèsi anpil, anpil, anpil. Mwen remèsye w anpil. Yon moun ki fè yon bagay pou ou, yon moun ki rann ou yon sèvis. Ebyen, w ap di moun nan 10 000, 100 000, 20 000 mèsi, ebyen, w ap di thanks a bunch. Thanks a bunch. Thanks a bunch, sa vle di, mèsi anpil, anpil, you have my heart. Ok, you are the champion. Ok, thanks a bunch, sa vle di an kreyòl, mèsi anpil, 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 anpil. Mèsi 100 000 fwa. Ok, let's keep on, n ap kontinye. Nou genyen, the next one is fill me in. Ok. Fill me in, sa vle di an kreyòl, give me more details. Ban m plis detay, mete m sou men m, mete m sou kou. Di m sa k ap pase a. Ou parèt yon kote, ou wè 4, 5 moun reyini, ou pa konn sa k ap pase a, ou wè y ap pale, ou wè ou menm ou kirye, ou anvi konnen sa k ap pase, men w ap di, fill me in. Fill me in, give me more details, give me some details about what you're talking about. Ebyen, ban m yon ti lide, mete m sou men m, mete m sou kou. Fè m konnen sa n ap pale de li a. Ebyen, an anglè w ap di, fill me in, sa vle di, ban m plis detay. Sa yo se gwo anglè k ap pale la, e ameriken itilize yo chak jou, e sa k fè w pa konprann lè blan ap pale, se paske w pa konnen yo. Otomatikman ou fin gade videyo sa, ou fin konnen yo, ou metrize yo, lè blan ap site yo, lè l ap repete yo, w ap konprann se sa yo l ap di. Ebyen, sa ki fè, you gotta get your English to the next level. Ok? Swiv sa yo pou w kapab mete anglè w nan yon lòt nivo. Ok? Fill me in, sa vle di, give me more details, mete m sou men m, mete m sou kou. Jiske la, m espere ke sa va, e n ap kontinye. The next one is keep me posted. Keep me posted. Ok. Keep me posted, sa vle di. Keep me update. Ok? Ok, fè m konnen sa k rive. Ok? Mete m ajou. Keep me update. Keep me posted. Ok? I'll keep you posted on his progress. Gen yon moun ke w ap swiv, pandan w ap swiv moun nan epi ou voye yon moun al gade, ou di kòman w wè entèl pou mwen? Kòman w wè entèl pou mwen? Ebyen entèl di w, I'll keep you posted on his progress. Ok, m ap teni w enfòme, m ap kenbe w enfòme sou pwogrè l, nan pwogrè ke l ap fè. Ok? Ebyen, I'll keep you posted. Sa vle di m ap mete w ajou. Ok? Keep you posted. Keep me posted. Sa vle di mete m sou men m. Se prèske, li te prèske sanble avèk fill me in. Mete m sou men m, mete m sou kou, fè m konnen. Ok? Mete m ajou de tèl bagay. Ok, give it a shot. Give it a shot. Give it a shot. Lè ou di yon moun give it a shot, sa vle di, ou di moun nan eseye, tante. Ok, tante fè tèl bagay. Eseye fè tèl bagay. Give it a shot. Give it a shot. Give it a shot. Sa vle di eseye, tante fè tèl bagay. Give it a shot, try. Try something. Try to do something. Give it a shot. The next one is a pain in the neck. A pain Okay. A pain in the neck. A pain in the neck. Ok. A pain in the neck. Ok, si n ap ba l, si n ap bay ekspresyon sa yon siyifikasyon literal, mo pa mo, sa vle di se yon doulè ke ou genyen nan gòj. Lè ou gen yon doulè nan gòj, ou pa santi ke tout ou menm, tout ou menm demanbre, tout sa w ap fè ou pa ka fè l, ou pa ka kontwole, ebyen, doulè nan gòj la se yon bagay ki vrèman deranje w. Ebyen, if something or someone is a pain in the, that means is very annoying. Se yon bagay k ap anniye w, k ap bay pwoblèm. A pain in the neck, se yon moun k ap anniye w, k ap takinen w, k ap ba w pwoblèm. Se yon pwoblèm k ap wonje w. Ok? It's a pain in the neck. N ap fè yon brèf rekapitilasyon pou ou, yon rezime sou sa yo. Nou genyen head over heels. You are head over heels for someone when you being completely in love for that person. Lè ou renmen moun sa a bra le kò oubyen a kò pèdi, ebyen, you are head over heels for that person. Feel blue is when you feel sad. Lè ou nan tristès, you feel blue. Ok, I am in the blue, I am in sadness. Sa vle di mwen nan tristès. Ok, no clue. I have no clue about what he's talking about. Mwen pa gen okenn ide apwopo de sa l ap pale a. I have no clue, sa vle di mwen pa gen okenn ide. Give me a hint, sa vle di an kreyòl, ban m yon ti poul. Give me a hint. Thanks a bunch, sa vle di mèsi anpil, anpil, anpil. Fill me in, mete m sou men m, mete m sou kou, give me more details. Keep me posted, se menm sinonim nan. Ok, keep me updated, mete m ajou de tèl bagay k ap pase. Give it a shot, lè m di w eseye fè tèl bagay. A pain in the neck, sa vle di an kreyòl, yon moun ki anniye w, oubyen yon pwoblèm k ap wonje w, ki pa kite w an repo, ki kite w san souf. A pain in the neck. A painkiller, you are my painkiller. Kot moun ki tande mizik yo, al ban klas la. Painkiller vle di kalman. You are my painkiller, ou se kalman mwen. Painkiller, kalman. Alò, nou te trè kontan pou nou pote videyo sa pou ou, ki vrèman enpòtan. Nou espere ke w gade l jiska lafen, pataje l avèk yon zanmi, avèk yon fanmi, pou n kapab fè yo aprann tou. Don't be selfish, don't be self-absorbed. Sa vle di, ou pa sipoze fè egoyis. Lè ou gade yon videyo konsa, ou sipoze pataje avèk yon zanmi. Ok, fè zanmi aprann tou. L ap kontan e l ap di w mèsi. It was your teacher Victor. I will see you next time. Peace.